Yeah, man, se rezon sa ki fè ke nou pa pale ansanm avèk Maya Fairy, ki fè ke ou pa wè Maya nan videyo nou yo pi souvan. Yo, sa k ap fèt guys, se Samuel Dave. Yo, what's good YouTube? It's your boy Kelly. Jodi a nou tounen pou nou kapab prezante w yon nouvo videyo ki se Kote nou pral bay moun yo kado a, vre? Yeah, nou pral bay, nou pral bay remise de kado. La. Si ou menm, se premye fwa w ap gade videyo nou yo, n ap di w byenvini sou channel lan. Si ou poko abòne, n ap mande w pou kapab klike bouton abòne an. Lè w fin klike bouton abòne an, gon ti klòch ki bò kote l, ou kapab klike ti klòch sa tou, sa ki pral pèmèt ou resevwa yon notifikasyon chak fwa ke nou menm nou upload videyo nou yo. Yeah man, epi pa bliye kontinye follow nou sou Instagram k ap down below nan description an man. Epi w ap wè tout Instagram yo, y ap pase devan nou an la guys, so pa bliye ale follow nou sou Instagram. Epi tou abòne ansanm avèk channel an man. Yeah, kòm nou konnen kounye a gen yon ekip moun ki fèk vini sou channel la, nou gen yon ekip nouvo abòne. N ap di w byenvini sou channel la, non pa m se Samuel Dave. Non pa m se Kelly Saint Fleur. Yeah man, so channel la se pou nou li ye, fè kòmsi ke nou lakay nou, so, yeah, nou, ki jan Jefferson te di w lan, nou pral bay prim yo, men nou pral bay tout rekonpans yo. Moun ki genyen nan tiraj yo. Yeah. So, kisa ke nou ap fè? Nou ap, jan m te di w lan, men nou te n ap ekri moun yo, pa vre? Yeah, yo te ban nou gen moun yo. Non, nou ap ekri moun yo. Moun ki genyen yo, nou ap ekri yo, epi tou nou ap ba yo prim nan. Kado, yeah. Yeah, jan m te di w lan, nou te gen de tiraj, gen youn se te pou mayo Ayiti ki sou shop nou an, kòman w ap gade la, men. Yeah. Se youn nan mayo yo ki sou mwen la, bèl ti mayo Ayiti. Men kòm m te di w met mayo pou yo, men. M bliye, m bliye. Yeah, bèl ti mayo Ayiti sa yo, men. Si ou menm ou ta vle achte youn nan bèl mayo Ayiti sa yo ke ou wè nan videyo an la, e ke ou wè k ap pase nan videyo sa la, men, ale nan deskripsyon videyo an, ale sou Samuel Dave Shop sou Instagram. Yeah, epi tou, yo pa chè, men, ti kal kòb. Ti kal kòb, nenpòt kote ke ou ye nan mond lan, sou Ozetazini, Kanada, Chili, Brezil, tout lòt kote sa yo, men ou kapab achte mayo Ayiti pa w lan. Yeah, so nou pral kòmanse. Yeah, nou pral kòmanse kote nou prale chwazi moun ki genyen yo. I mean, nou prale chwazi 10 moun ki genyen, nou pral, m pa ka pale. Nou pral chwazi 5 moun ki genyen, e pa 2 moun k ap genyen mayo. Yeah, 2 moun ki ap genyen mayo. So, 2 moun ap genyen mayo, 5 moun ap genyen bagay kat Digicel. Bagay minit Digicel oubyen minit Digicel, minit Digicel, minit Natcom, man. So, kisa ke minit Digicel ou Natcom, pa vwala, pa gen vwala ankò. M bliye, man. So, nou prale, ban mwen fè screen record lan nan telefòn nan, epi tou nou prale nan videyo an, nou pral chwazi 5 moun, man. Alright, man. So, kote videyo sa? Videyo sa? Yeah. Ok, videyo sa, sa e videyo an. Ban m desann, ban m tann reklam nan fin pase. Ok, sa se videyo an sa. So, kisa ke nou pral fè, men, jan nou te di w lan, nou prale chwazi. Nou pral gade kòmantè yo, men, moun, pou nou wè kiyès. Pou nou wè kiyès, pou nou chwazi moun. Nou ap, jan nou di w lan, n ap jis chwazi 5 moun konsa, konsa, se pa kòmsi. Se pa moun pa, se jis moun ki, yeah, ki genyen konpetisyon an. Kòmantè ke nou apresye an, se li menm ke nou ap pran. Yeah. Oh, men Maya ap rele m. Pandan n ap fè videyo an, Maya Fairy ap rele m. Ok, ban mwen pran Maya sou apèl la, guys. Hey, Maya! Wi! Sa k gen la? Poze w menm. M poze. E videyo m ap fè la, e? Hi, Maya. Hey, Kaloula! Ça va, boubout? Talè, talè, talè. Ban m record screen nan. Ok. Ah, m pa ka tounen sou apèl la, non. Ok, men apèl la la. What the heck? Talè, Maya. Hey! Ok, ou anlè kounya. Sa k ap fèt? Ah, m pa janm wè w. M la, m la, m la. Ou konnen Florida m ye. W ap byen pase? Wi. Konsa w lage nou? W ap fè sexy, han? Ou fè a sexy w lò. Non, depi lè m Florida, e nan dayèt m ye, vre. Ti po kochon, m manje ti po kochon. E sa m wè, wi. Po kabrit, po poul. M pa manje po poul, ti gason. Ki lè w ap vin Boston la menm, menm? M pral pran avyon talè la pou rive. Oh, jodi w ap vini? Yeah, m sot wè yon fan mwen la ki mande pou ni Kalebwa ni Samuel. Oh, kote m, kote Kalebwa, e m Sa w di m la? E lè nou t ap vini, kote nou? Ah. Nou nan wout. Nou pral pran avyon talè la. Nou pral pran avyon menm jan avè w. Sa k regle menm menn? M la, m la, sa n ap fè la? Videyo, apa m di w videyo nou ap choute la wi. Oh, waw, waw, waw. Ou tou nan videyo a la wi. Salye moun yo fò m wè sa wi. Salye moun yo non. Moun yo renmen nou anpil, y ap sipòte nou. Fò moun yo fè plis moun vini paske channel sa tèlman gen bagay sou channel sa. Nou tèlman fè m ri, m pa konn sa pou m pran ankò la. M pa konn sa pou m pran. Eh, moun yo panse nou pa zanmi ankò non, paske nou pa janm fè videyo. Toutan moun ap ekri m, oh, kot Maya, sa k pase? Di konsa, pa zanmi. Apa nou pa fè videyo ankò. Nou pa ti bebe, nou pa ka nan pa zanmi dèyè granmoun nou ye. Yeah. Tout ponyèt Samuel se bab. Sa k ap bay menm? E, ou wè Woodney? M pa t gentan wè Woodney. Woodney te nan festival la, li wè avèk Kaden J Nation. M pa gentan wè. M te wè Kaden J paske yo te soti. Anndan sa te gen twòp moun menm. Woodney tounen deja? Woodney poko tounen. Woodney ka tounen lòt semèn. Enben, m ap tann ou baz. Pa gen pwoblèm non. M ap tou fè moun yo konnen mayo pa m nan nan wout la, m ap jwenn li lè m rive nan mayo paw yo. Oh ya, apa mayo an sou mwen. Yeah, pa m nan, pa m nan. Pa m nan bèl nèt. Bay malè pa m nan e nèt. M pa ka tann pou m mete l la paske m wè l gentan lakay la deja paske m te gentan order pa m nan. So link lan mete l anba videyo sa pou moun yo al pran l. Mayo vrèman bèl baz. Menm moun mwen yo gentan ap mande l yo. Y ap mande m si w ka fè yo rive Ayiti so yo ka, yo ka. Nenpòt kote yo ka achte mayo an. Non, pa pale, Bondye beni w. Enben baz, Ebyen ok baz. Bon m fin fè videyo an, apre sa ma rele w pou n ka pale. E, lè w vini fò n fè videyo wi, paske m gen lontan m pa fè videyo. Yeah. Ok, pa gen pwoblèm. Enben ok, n a pale. Ok. Peace. Gade eta w. Yo. Bon, koupe screen record la, stop. Alright guys, so, Yeah, kote m te ye ankò? Nou pral chache kote dèyè. Nou pral dèyè Nou pral dèyè moun yo. Nou pral dèyè moun ki te genyen yo men. So, ann nou tounen nan videyo an. Ban mwen fè screen record lan again. Ok. Nou pral chwazi 5 moun men. Nou pral chwazi 5 moun ki ap genyen. 5 bèl kòmantè yo. Ok, nou pral kòmanse kòm ou kapab wè la, nou nan telefòn nou. Sa e screen record lan. Ann fè l nan yon sèl telefòn pou nou fè sa pi rapid guys. Ok, bon m wè konbyen kòmantè genyen. Gen 238 kòmantè. N ap chwazi 5 moun. Ok, Kalebra, m ap chwazi yon moun, apre sa w ap chwazi yon moun, apre sa m chwazi yon moun. 5 moun, 5 moun. Ok, ban m. Dènye moun nan n ap chwazi la. Ok, ok, kisa m pral fè? M ap jis pase, m ap fèmen je m epitou sou kòmantè dwèt mwen tonbe an, mwen ap pran moun nan. Ok, m kenbe l la. Oh, Èske w stop? M ap fèmen. M stop. Ok. Moun, premye moun ki rele, ki gen rele Samedi Jackson. Yeah. So, si Samedi Jackson gen Instagram nou men, li ka al ekri nou sou li. Yeah, al ekri nou sou Instagram. Epi ban nou non YouTube ba ou. Samedi Jackson, mwen pral fè w gen, mwen pral reponn sou kòmantè w lan pou m ka di w mèsi paske w genyen nan tiraj lan. Nan tiraj lan. Ok, Samedi Jackson, ale ekri nou sou Instagram pou nou kapab mete minit pa w lan pou ou, jan ou kapab wè la, mwen reponn ou, so mwen pral ba Kalebra chwazi dezyèm moun nan. Retounen l nèt, so m ap. Retounen l nèt depi anlè? Èske screen record la fèt? Oh, la fèt. Ok, Kalebra pral fè menm bagay lan pou li kapab chwazi yon chwa. Ann ale, Kalolo. Fèmen zye m, pa vre? Yeah, fèmen zye w epi tou chwazi yon kòmantè. Ok. Ou wè m kanpe? Yep, m wè w kanpe. Ou kanpe sou moun ki rele Loudna Loudna Brisson. Brisson, yeah. Oh, m te gentan like kòmantè li an. Li di salut, mwen renmen nou paske nou vrèman saj, nou enteresan epi nou gen tèt ansanm, nou amikal epi. Wè, menm ke je m te ouvè m. Bèl kòmantè, bèl kòmantè, bèl kòmantè. So, mwen pral reponn ou ankò, m ap di l menm bagay lan, mèsi paske w genyen nan tiraj lan, nan tiraj lan, nan tiraj lan. Ok, so sa fè 2 moun nou gentan chwazi, so nou pral chwazi twazyèm moun nan, se mwen menm ki pral chwazi li, mwen prale fèmen je mwen, kòm ou kapab wè la, ban mwen 2 je m fèmen, m ap pase, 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 e boop, ok. Ou wè m chwazi yon moun baz? Ou chwazi Jennifer, Jennifer Lexus. Ok, m chwazi Jennifer Lexus ki di mwen renmen gade video nou yo paske nou toujou fè m ri, retire strès epi dèfwa nou konn bay konsèy tou sa ede m panse plis. So Jennifer sa se twazyèm moun nan, m pral ekri w ankò mèsi paske w genyen nan tiraj lan. M jis ekri yo pou mwen kapab konnen. Tout moun sa yo ki genyen an men ekri nou sou Instagram. Ekri nou sou Instagram pou nou kapab voye minit telefòn nan pou ou. Kèlkeswa sa w genyen. So, nou gentan chwazi. Just ban nou nimewo telefòn nou ke n ap voye. Nou gentan chwazi 3 moun, so nou prale chwazi katriyèm moun nan kounya. Kalebwa fèmen je w. Fò w ap chwazi moun nan. Ye tounen nèt. Fèmen je w wi frè. Pou moun yo pa di n fè koken. Ou p ap chwazi la non. Ale, ale la. Ale la. Ou chwazi youn? Ok, ou chwazi yon moun, but moun sa nou pap ka pran li paske li jis, li pa yon kòmantè, li pa yon kòmantè, so moun nan se te ban mwen non li, Sherline Celestin, se moun sa ki ta pral gen, but e pa kòmante l kòmante, li jis voye yon ekip emoji, so n ap chwazi yon lòt moun. Kontinye. Kontinye non. M kanpe la. Ou kanpe la? Ok. La. Moun, ok, n ap chwazi yon lòt moun ankò paske moun sa ki ta pral genyen an se te Stéphanie Charles, li di se Maya ki fè nou vin stupido konsa, so, sa pa, se pa sa ke nou te di kòmante, so n ap chwazi yon lòt moun ankò, ann ale Kalebwa, kontinye, kontinye. Ay chans m pa genyen. Sa m wè. M kanpe la. Ou kanpe la? Yeah. Ok, n ap pran lòt moun ankò paske moun sa di like me paske mwen se gade l. So, nou pral, n ap chwazi yon lòt moun. Moun sa li ta pral gen 4 lan, but malerezman li pa kòmante sa n te di kòmante an. So, Kalebwa ann kontinye. M kanpe la. Ou kanpe la? Ok, ban m wè sa moun sa di. Moun sa di, mwen deja follow nou, so, moun sa pa kòmante toujou. So, Kalebwa w ap oblije fè l ankò. Retounen nèt. Ok, kounya, retounen anlè. Fèmen je w non frè. Tann non, men retounen m ap retounen, men. Tann mwen. Ebyen, pandan w ka ap retounen monte, mwen te ka fè l wi. Non, mwen anvi fè l konsa. Ok, m ka fè l konsa epi. M kanpe la. Ou kanpe la? Ok, moun ki genyen an, ok, ou jwenn li, se Rosemond Pertial Samuel Kalebwa. Mwen renmen gade nou paske etan jèn mwen wè nou gen anpil gou. Mèsi anpil Pertial, sa se katriyèm moun nan. M ap ekri w back, mèsi paske w genyen nan tiraj lan. So, ale ekri nou sou Instagram pou nou kapab ba ou kado paw lan. Ok, kounya la nou pral kontinye men, ann ale. Se mwen menm, se kou pa m, so, senkyèm nan, right? Sa se dènye moun nan ke n ap chwazi la, so m pral fèmen je mwen. Pa gen ankò non men. Ah, pa gen ankò? Non, retounen, Remonte? Ok, in 3, in 2, in 1, m chwazi moun sa, Kalebwa. Kiyès, ou wè m byen pran? Ok, moun sa li kòmante, li di first, so n ap oblije chwazi yon lòt moun paske l pa di anyen. Kontinye monte. So, m fèmen je m ankò, m ap monte, m ap desann, m ap monte, m ap desann, m ap monte, m ap desann, m ap desann kounya. Desann, m monte, m desann, m ap desann, m ap desann, e la. Yeah. Ou wè m bon? Moun sa, ou wè, nan, retounen ankò. Ok, moun sa li pa kòmante ankò, so, ann chwazi yon lòt chwa, ann kontinye, po, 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 and baw. Mwen deja follow nou, moun sa li pa. Kounya monte, monte. Oh, twòp kòmantè wi men. Ok, m ap fèmen je m la and baw, m pran moun sa. Ok. Sa bon? Moun sa rele. Moun sa rele Maloulou, Maloulou B. Oh, ou kwè papa ti Maloulou. Ou konnen l? M pa konn li. Maloulou ta pral di, Malou l rele, pa Maloulou. Ok, mwen renmen gade video nou yo paske lè m raz, m konn fè challenge ak zanmi m yo epi toujou ap ri sitou se lè ak Maya n ap fè video. Mèsi paske w konn gade nou Maloulou, m ap reponn ou, m ap di w mèsi paske w genyen nan tiraj lan. So, 5 moun ki genyen yo, n ap di w ale ekri nou sou Instagram pou nou kapab mete minit Digicel oubyen minit Natcom yo pou ou. Ok, kounya la nou prale chwazi moun pou mayo an men. So, kisa ke nou pral fè? Nou prale sou kont Instagram nan epi tou n ap fèmen je nou, n ap jis chwazi 2 moun ki follow nou men. Menm jan ke nou te fè l talè an. Ok, kòm ou kapab wè la kounya mwen, nou sou kont Instagram nan ki se shop lan, Samuel Dave Shop, si ou poko ale follow nou, fè sa, li ap itil nou anpil. Al achte bèl mayo Ayiti paw lan, men nou kapab wè la nou reprezante Ayiti. So, kisa ke nou pral fè? Nou pral fèmen je nou epi tou nou ap chwazi youn nan follower yo. De, on sèl li ye oubyen? De, de, de. De. N ap chwazi de moun pou nou kapab fè ou kado on mayo Ayiti, sa depan de mayo ke ou menm ou vle an. Ok, nou pral kòmanse. Se Kalibra vle kòmanse, w ap fèmen je epi w ap chwazi on moun. Ok. Ou ka monte, ou ka desann. Monte, desann, men pou tout moun ka gen chans genyen. M kanpe la. Ok, ou kanpe la, kite moun la. Ok, moun ki genyen an, li rele Marvens Louis. Yeah, Marvens Louis, so. Marvens Louis se premye moun ki genyen an, so. Mwen prale, Marvens Louis, mwen prale ekri w. Mwen pral ekri w kounya, m ap di w hello sou Instagram. So, si ou menm ou genyen, ale sou Instagram ou pou w kapab fè nou repost pou nou kapab fè w jwenn mayo pa w lan. Jan nou di w lan, voye nimewo telefòn ou pou nou. Voye adrès ou, si ou menm ou an Ayiti. Oh, e pa kat vre. Sa e mayo a. Ok, sa se, nou pral chwazi dezyèm moun nan kounya, èske w prè Kalolo? Dezyèm moun nan, nou pral chwazi li, m pral fèmen je mwen. M pase monte, m ap pase desann, m ap pase monte, m ap pase desann, m ap pase monte, m ap pase desann, m ap pase monte, m ap pase desann, e m pran moun sa. Ok, ou pran moun sa ki rele Haitian. Ok, nou pran moun sa ki rele Haitian, I mean Love Haitian, se moun sa ke nou ki genyen, so mwen pral ekri w sou Instagram, m ap di w hello, apre sa m ap ekri w pou m kapab ba w enfòmasyon ki jan pou fè pou kapab resevwa mayo lan. So, sa se 2 moun ki genyen mayo yo men epi tou avèk 5 moun ki genyen minit Digicel yo. Moun sa yo pa bliye. Pa bliye ekri nou back epi tou pou nou kapab fè w kado prim yo. So, yeah, se la ke mwen panse n ap mete fen nan videyo an, n ap di w mèsi paske w te gade men. Si ou menm ou poko abòne, pa neglije klike bouton abòne an, lè w fin klike bouton abòne an, klike ti klòch ki bò kote l lan pou w ka resevwa yon notifikasyon chak fwa ke nou menm nou upload videyo nou yo. Baww! Pa bliye follow nou sou Instagram jan nou te di w lan wap wè Instagram nou yo nou devan. Glibwa 22. Yo devan nou an la epi tou nou pwomèt nou ke nou ap poste videyo 2 videyo chak semèn kounya paske nou an vakans se videyo ke nap fè epi tou travay sèlman se sa ke nou fin a lekòl nou e de sa yo ke nou pral fè so yeah non pam se Samuel Dave. Non pam se Kelly Saint Fleur. Nap kwaze yon lòt fwa pou yon pwochèn videyo. Peace out!